Jodi a, nou konnen gen de gwo pawòl k ap pale nan peyi a. Mwen wè yon mouvman ki kòmanse. Mouvman sa a, tankou sa m wè k te pase lendi a, ni sa k pase yè, mwen pa vle kwè e m pa dakò ke sa m wè a se polisye ki fè l. Mwen pa vle kwè sa. E se pou sa m di tou jodi a, lè gen de bagay konsa k ap pase, otorite yo, sèl chwa yo genyen, se mete yo alekout pou yo pote solisyon. Paske, atik 136 konstitisyon, ki ban m dwa sa a ki di m se garan bòn mach enstitisyon yo, fò m veye a bòn mach enstitisyon yo. Nan nivo polis nasyonal nou an, yon enstitisyon prestijyez, yon fòs ki la pou pwoteje pèp la ak sèvi l, gen pwoblèm. Enben, si gen pwoblèm, fòk gen solisyon k pote. E se pou sa, prese prese, gon selil de kriz ki kreye a lenteryè de polis nasyonal la menm pou ke dyalòg la, paske se pa posib pou moun pa ka chita pale yonn ak lòt, e nou konnen se li m ap pwone depi lè m kòmanse pou rive jodi a. Nan nivo polis nasyonal la, mwen kè ke gon gwo pwoblèm. Gon gwo pwoblèm de kominikasyon kote baz la pa kominike ak mitan, mitan pa kominike ak anlè. Sa vle di fò kominikasyon chita pran plas li anndan enstitisyon sa a. Se yon egzijans ke l ye e se sa k pral fèt pou ke lè nan nivo ajan 1 gen de pwoblèm ke yo genyen, komisè a pa gen menm pwoblèm avèk yo. Gen de pwoblèm ke komisè polis lan genyen, enspektè jeneral la pa gen menm pwoblèm avèk li. Men si yonn pa pale a lòt, nou nan tèt chaje. Se pou sa desizyon sa a pran, selil de kriz la fòme e m ba yo 24 è pou yo pote ban mwen yon lis klèman etabli sou sa ki gen pou fèt, sa ke Leta dwe fè.